sa n ap gade la, aprè 36 an, alò 10 an de renmen avèk 26 an maryaj la, pou kounye la, l pa madanm mwen ankò. M pa konsidere l kòm madanm. Se yon zanmi, yon manman, yon konplis. Ou konprann? Se nou fè ti tripotay nou ansanm, nou fè ti zen nou ansanm. Ou konprann? Nou drese ti zen nou ansanm. Se konsa nou ye. Nan 36 an sa a, si m ta gen pou m fè l, m t ap refè l ankò. M t ap refè l ankò. Mwen renmen l non sèlman pou moun li ye a, mwen renmen pakou nou fè a. Paske yon moun ki sòti anlè, ki vin jwenn ou. Donk, li pa fasil. Li pa fasil, se vre, se vre. Ou pa fasil jwenn sa pou moun sòti. Se apresye, se apresye. Pou l vin jwenn ou. E jeneralman, lè moun nan anlè, l ap chache yon moun ki nan nivo li, ya, ki nan nivo li. Li p ap desann pi ba. Li p ap desann. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille. Parole de vie, un regard d'en haut, une voix qui guérit. Bonjou, bonswa, telespektatè entènot, nou kontan pou nou rantre lakay ou e se Alelouya TV ki rantre lakay ou nan vwati ou, nan salon ou, atravè emisyon Clé du Cœur. Cette émission ki baze sur la famille, ki difize chak dimanch sou Alelouya TV. Nou kontan pou nou salye tout fanatik emisyon sa a, partout à travers le monde k ap swiv nou, an Ayiti, Ozetazini, o Kanada, an Frans, partout kote ki gen Ayisyen, nou kontan pou nou rantre lakay ou. Nou salye egalman tout fanatik emisyon an, tout sipòtè emisyon an ki te nan grann selebrasyon an avèk nou, premye anivèsè la e 50èm nan. Nou kontan pou nou kapab salye ou. Mèsi pou asistans ou, tout moun ki te sipòte nou, ke se swa pa lapriyè ou pa mwayen finansye, nou salye ou. Nou di bonjou, bonswa, Pastè Magdala, nou kontan pou nou kapab lanse yon lòt edisyon apremidi a. Bonjou, bonswa, Pastè Jean Denis, nou kontan pou nou ansanm avè ou e nou beni non le Senyè ki pèmèt ke Clé du Cœur gen 1 an la n ap fete, nou sot fete 1 an nou, nou gen 1 an e 2 dimanch, Pastè Jean Denis. Ah wi. E fèt la ap kontinye, Pastè Magdala. Se jis, se tout, se jiskaske nou tout pran dezyèm nan, wi, n ap sispann fete. Amèn, amèn, amèn. Gloire à Dieu. Nou di Bondye mèsi ki pèmèt ke chak zanmi, chak fanmi ki te prezan ansanm avèk nou nan dinner cruise ke nou te genyen an, jou ki te 8 out, se te yon bèl moman, se te yon moman beni e nou te fè anpil bèl eksperyans. Mèsi dèske ou dakò nou antre lakay ou pandan yn ane e mèsi dèske w ap rekòmanse ansanm avèk nou pou yon lòt nouvèl ane ankò, Pastè Jean Denis. Nou kontan konnen ke w gentan devan ekran televizyon w, telefòn ou gentan nan men w pou w al swiv emisyon pa w la, emisyon w renmen anpil la, emisyon Clé du Cœur. Ah wi, nou kwè ke anpil moun chita e pa bliye nan seri sa a, nou gen de couple modèl ke k ap defile sou plato Alelouya TV, sou tribin Clé du Cœur e aprè midi a ankò nou gen yon bon couple e anpil moun ap kontan wè pratikman yo, sitou nou gen anpil fanatik e bouyon spirityèl partou atravè le mond, yo pral wè ikon yo a, yo pral wè vedèt yo a. Donk aprè midi a sou plato nou, nou genyen couple Guerrier, donk frè Jean Jonis Guerrier ki se kominikatè, ki se tewolojyen, père de deux filles, homme marié, animateur d'émission, se animatè emisyon Bouyon Spirituel sou Alelouya TV. Nou kontan pou nou akeyi frè Jean Jonis Guerrier sou plato Clé du Cœur. Bonjour frè Guerrier, bonswa frè Guerrier, kòman w ye? Bonjour, bonswa pastè Jean Denis, nou salye w dans le nom de Jésus. Donk se tout yon plezi pou nou ansanm avèk ou jodi a pou nou kapab pale fanmi nan gwo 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 tonton emisyon sa a ki se Clé du Cœur. Donk m pap ba w manti, depi w wè kle sa a pase nan kè yon moun, monchè ou pa ka pa kontan. Ou pa ka pa gen lanmou. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Donk nou di le Seigneur merci e mèsi ankò, nou di Bondye mèsi paske li konfye nou gwo tach sa a. Donk se vrèman yon bèl emisyon kote ke n ap edike moun yo. e pale avèk yo, montre yo kòman fanmi yo dwe mache. Donk, se vrèman yon plezi. Bon, nou ansanm avèk kòt la la, ou konprann. Amèn, amèn. Chelèn nan. Avèk chelèn nan, nou ansanm avèk li la. Mwen renmen lè w te di chelèn nan. Oh, yeah, yeah, yeah. Alò, chelèn nan, ben, telespektatè, se frè Guerrier t ap preche legliz la, li di li gon bèl chelèn, e li fè madanm li kanpe pou yo wè chelèn nan. Men, nou gen chelèn nan la, se madanm mwen ki pral prezante l. Donk, le plaisir est partagé, frè Guerrier, nou kontan pou nou kapab genyen w, e nou konnen mwen, ou se premye moun ki te envite mwen sou Alelouya TV atravè emisyon Bouyon Spirituel. Mwen se youn nan premye moun ki te ap prezan nan prezantasyon emisyon Bouyon Spirituel, e m kontan pou m genyen w anndan emisyon Clé du Cœur. Se avèk jwa pou nou akeyi w. N ap kite Pastè Magdala, li prezante pou nou la sè Elsie. Bouyon Spirituel se yon emisyon ki fè pale de li. Bouyon Spirituel, lè w fin bwè bouyon sa a, bouyon sa a gen anpil vyann ladan l. Dèfwa, bouyon an konn gen pye kabrit, dèfwa l konn pye bèf. Men jodi a la, nou gen animatè ansanm avèk bèl madanm ni, li rele l Chelèn. E nou pral wè telespektatè poukisa l rele l Chelèn. Se madam Elsie Sermerville Guerrier. Li fè etid li ann Ayiti, li se yon koutiryè e li gen yon fòmasyon nan ankadreman pou timoun. Nou kontan pou nou ansanm avèk nou. Bonjou, bonswa, Madam Guerrier. Bonjou, bonswa, Pastè Magdala, Pastè Jean Denis. E se yon plezi pou m te kapab patisipe avèk nou nan emisyon ki se Clé du Cœur. M santi m kontan dèske m te kapab reponn avèk envitasyon an. Se yon plezi. Amèn, amèn. Nou kontan tou. Nou kontan. Nou konnen li pa fasil pou nou jwenn koup la, men nou konprann se anpil sakrifis nou fè e pou nou kapab genyen koup sa avèk nou. Nou prale demare avèk emisyon an, men jis avan, n ap mande Pastè Magdala pou priye pou nou. Bondye fidèl, Bondye gran, Bondye bon, Bondye ou se Bondye nou. Mèsi Senyè, lè n ap gade, lè n ap fè bilan, nou gentan wè ke emisyon an gentan gen 1 an. Oh, jou yo pase rapid. Mèsi pandan ane sa a ou fè emisyon an genyen, li rantre kay anpil moun. Lè n ap gade kòmantè yo, lè n ap gade moun ki pale, nou wè emisyon an rive sou anpil moun. Senyè, men nou la aprèmidi sa ankò pou yon lòt seri. N ap mande w tanpri, pèmèt ke semans ou kapab seme nan lavi chak moun ki va tande e ki va koute konsèy sa yo. Sila yo ki bezwen, yo va mete li an pratik. E pèmèt ke Senyè ou kapab fè yon travay espesyal nan mitan fwaye nou yo, nan mitan fanmi nou yo, non sèlman nan legliz nou yo, men nan nasyon nou an, Senyè. Tanpri, sove nou. Gide nou, pase ansanm avèk nou, sove fanmi nou yo, sove fwaye nou yo, sove koup nou yo. E n ap mande w tanpri, Bondye fidèl, pote sekou a koup ki an difikilte, pote rekonfò a sila ki dan le bezwen. Nou konte sou ou, asiste nou, fè nou gras. Mèsi Senyè pou Jack Adolphe, pou Brother Manno a tout fanmi yo ki dakò pran inisyativ sa a. Mèsi pou brother nou Jack Harry ki la ansanm avèk nou. Beni nou, asiste nou, se priyè ke nou adrese w. Pa paske nou bon, men nou priye w nan non Pitit ou Jezi, k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn, amèn. Amèn. Donk, chè telespektatè, chè entènot, nou pral gade ansanm e pakou mesye dam sa yo. E nou toujou renmen poze kesyon sa a pou nou kapab gade kòman koneksyon an te fèt e pou nou te konstwi an fwaye sa a. Frè Guerrier, Sè Elsie, nenpòt moun ka kòmanse, se kòman nou te fè rankontre menm, kòman rankont nou te fèt, pale nou briyèvman, nou pa bezwen ban nou tout detay, ban nou somèman, kòman nou te rankontre e ki mennen a maryaj nou, e kòman sa te ye? Bon, alò, byen antandi, Pastè Jean Denis, si ou pa ta di briyèvman, ou t ap tou kraze emisyon an, paske tèlman gen bagay pou m ta di nan kesyon rankont nou. Se te kòmsi se ta yon liv. Donk, ann nou di l briyèvman. Donk, lè m te rankontre avèk madanm mwen, donk se, alò, m te legliz, m te legliz. Epi li menm, li pa t legliz, kòman m ta di sa, menm jan avèk mwen. Men l te konn ale legliz, e pa rapò ke l te gen fanmi ni ki te legliz. Epi l te gen kèk fanmi l ki te rekonèt mwen, li te toujou konn al legliz. Epi, men lè sa nou te vrèman jèn, trè trè jèn. Epi te gen yon legliz, yo te konn fè yon pwogram anyèl. Epi, men nan moman sa, te gen yon siklòn ki fin pase, epi legliz lan te andomaje. Epi, yo fè aranjman nan legliz lan, epi yo di avan gwo pwogram anyèl sa fèt, bon, y ap fè yon rankont pou yo di Bondye mèsi pou reyamenajman legliz la apre siklòn nan. E sètensi ke m deside pou m ale, epi paske se te yon peryòd vakans, epi lè m ale, epi se la m pral rankontre avèk Chelène. Chelène nan. Yes. Epi, li, alò li te trè, trè, trè timid. Li, m wè l kanpe yon kote, epi m apwoche li. Nou te trè jèn, fò m di w sa. Li te gen 16 an e mwen m te gen 19 an. Ok. Wow. Lè mwen apwoche li, tout sa l ka di m se souke tèt li. Paske li trè timid, nou ka wè sa jiska prezan la, trè timid. Alò, m tou di nou sa wi la. M gen enpresyon m pral pale la a nenpòt 95 pousan. Non, fè l pale. Donk, epi, bon, se konsa, donk, m pale, li souke tèt li, kote pou l di wi, l di wi sèk, kote pou l di non, l di non. Epi, nou fin pale, epi, men, m konnen, nèg jèn ti gason, timoun, timoun tou 19 an. Epi, m ale, men, m pral wè kote m gen fi a, se lè tout bagay fini, epi, te gen yon kamyon ki t ap transpòte moun ki te sòti nan pwogram nan pou vini Pòtoprens. Epi mwen, m te nan machin nan. Men alepòk, se moun ki konn fè wout Benè yo, se kanntè anlè, epi mwen m chita anlè a. Epi, pandan m pral rive nan wout pou desann lakay li, epi se pandan machin nan ap parèt. Epi m wè, lè machin nan ap parèt, epi m wè l kanpe. Epi m wè l kanpe, epi lè pandan l kanpe a, se kankou se yon moun k ap chèche yon moun. Epi kounye la, epi m wè, epi m wè l fè yon ti kanpe, epi zye m tonbe nan zye l, epi machin nan prale, epi m wè l rete, l fè yon ti kanpe, m di, a, m pran w la a. M di m pran w. E depi m fin wè reyaksyon an, m di, a, m pran w. Epi m antre Pòtoprens mwen menm. Rive m rive Pòtoprens, alò m te konn al fè vakans lè m te timoun, lè m te piti, men nan laj sa a, vakans pa t nan tèt mwen. A m annik rive lakay la, m di manman, ane sa a m pral nan vakans wi. Epi m ranmase tout ti rad mwen la, m pike nan vakans paske m wè yon enterè. Gen enterè la. A, monchè, m p ap ban nou manti, kouri monte, m kouri desann. Lakay li gen yon ti mòn, ou konprann, pou desann lakay li. A, monchè, lè sa granpè m te la, l potko mouri. Se kay granpè m mwen te ye. Monchè, li konn nenpòt uitè, nevè diswa la, granpè m ap chèche m, li pa ka jwenn mwen. Tras ou. A, li pa ka jwenn tras mwen. M sonje yon istwa, pòt la te gen yon jan, ou konnen nan pòt andeyò yo, yo gen yon jan, yo gen yon jan kòchèt la pase, konsa yo te konn rele. Mwen menm m gen yon jan m konn abit, m konn pòt la. M gon jan m mete l, depi m parèt, m ouvè l, epi m antre tou piti, san granpè m pa konnen. Konprann? Epi lè konsa, depi nan lè m rive a, m gen dwa jwenn l ap priye la, paske moun sa yo lontan, m pa konn si tout granmoun yo konsa. Lontan lè granpè m ap priye, monchè, afè pou pi piti, pou pi piti yon inèdtan, inèdtan edmi an, l ap ba ou l alèz. Epi fò l priye pou tout les estwopye, moun k ap monte nan avyon, moun k ap monte machin, moun k ap, tout moun nèt, nèt, nèt l ap lage nan priyè a. Donk, Lè konsa, avan l resi fin priye a, epi lè m antre, m rete tou dousman, epi apre sa, lè m pa tande l ankò, epi pou li gen dwa mande la, bon, kote jounalis la la? M di, a, m la wi, papa. Lè konsa, l pa konn ki lè m antre. M sot regle zafè mwen. Donk, se konsa, an gwo, se konsa nou te rankontre. Alò, bon, m pa konnen si w pral mande m kòman n te rive nan maryaj la, men an gwo, pou rankont lan, se konsa l te ye. Ok, alò mwen m gon kesyon pou sè Elsie. Lè sè frè Jodi di li anlè a, li wè w atè a, ou fè yon koudèy, èske se misye ou t al tann, ou te gen yon entwisyon l ap pase, ou te vle pou je w tonbe nan je l? Ban nou ti bagay sou sa non. Èske se li w t ap chèche, sè Guerrier? Bon, se jan l di an, se jou sa nou te fè rankont. Epi, li t ap pale avè m. Epi lè l fin ale, m sonje li bliye. Epi se lè li, machin nan derape pou l ale, epi fò m sonje m te fè yon ti babay. Apre sa, jan l di an, paske nou sòti menm kote. Ki kote nou sòti? Nou sòti Twen. Twen, kay pastè Milien. Kay pastè Milien. Nou salye pastè Joseph Simon Milien. Ah wi, alò, an palan de sa, defen madan Milien se matant li. Se matant li, ok, se enteresan. Epi se konsa, jan l di an, nan vakans, li vini. Epi nou toujou ap pale, apre sa, nou vin antann nou. Malgre moman yo te difisil, paske jan m di an, m te ankò jèn, paran t ap bay pwoblèm, plis papa m bay anpil pwoblèm. Apre sa, bon, li vin reziye li, apre sa, nou vin avanse an aj, epi maryaj vin met pye, epi. A ki laj nou marye, sè Guerrier? Nou marye a 26 an. Ou marye a 26 an? 10 an apre? Nou fè 10 an renmen? 10 an. Enteresan, enteresan. E, alò, lè w di paran ap bay pwoblèm nan, lè nou marye, èske n te vin jwenn konsantman paran yo? E èske papa ki te bay pwoblèm nan, li dakò rantre nan fòmil maryaj la? Oubyen ou marye san adezyon li? Si w pèmèt mwen, kite m reponn kesyon sa a. Donk, papa a te vrèman yon ti jan, tankou moun yo ta di a, dan di. Papa a pa t ap jwe. Yon chelèn konsa, li pa ka lage l non. Fò l konn kote l ap lage chelèn li an. Egzakteman. Epi, donk, m pa ka kache di sa tou. E, ann di, kòman m ka di sa? Bon, m ka di sa. Ekonomikman, nou pa t sou menm longè dond. E, donk, ou konnen fanmi ayisyèn yo, yo toujou gade sou jan de bagay sa yo, yo toujou gade pati sa yo. Papa a pa t twò satisfè nan sans sa a. Epi, donk, men m te kenbe. Epi, dotranplis, jan m te di nou avan, fanmi li, te gen kèk fanmi li ki te rekonèt mwen, ki te moun legliz. Donk, m raple m gon lè gen youn nan tant li yo, ki pa la ankò, malerezman ki mouri. E papa a gon lè l vini, li jwenn foto m. E alò, nan yon ti, swa nan yon ti ankadreman oubyen m pa konnen yon kote kèlkonk. Epi li al gade, l wè foto a, epi l pran foto a, epi l chire foto a. Li di, afè bagay sa a, li chire foto a. Epi matant lan di konsa, o, m byen kontan w chire foto a, e foto a w a chire, bon, ou p ap ka jwenn moun nan pou w chire. Epi se konsa, bon, men fanmi yo te vrèman byen ankadre m. Ou konprann, fanmi yo te renmen m. Men, e finalman pou kesyon ou poze an, donk, e, pa la swit li ta pral vin dakò. Dakò. E, lè m kòmanse antre nan laj tou, m kòmanse mature. M ekri misye, paske nan peryòd la nou konnen se plis lèt ki te de miz. Donk, m ekri li, bon, malgre. Pou fè l konnen entansyon ou pou pitit fi li. Yeah, malgre m ekri l, bon, l trete m de minimòm respè ke m gen pou li. Donk, bon, finalman, li vin, li dakò, paske fanmi yo te dakò. E, bon, defen madan Dio, m sot di w ki se madanm, tout moun sa yo se moun ki te vrèman, vrèman apresye mwen. Donk, yo te apresye fanmi m tou. Bon, e, konnen, depi ou se yon fanmi m, ou fanmi an, tout moun konnen, ou pa nan yon seri de bagay ki dwòl, donk, yo ba w yon kredi. Yo ba w yon kredi. M raple m gen yon lè manman, alò, e, sonje m te di nou ke li menm vrè, li pa t vrèman legliz. Men li te konn ale legliz ansanm avèk fanmi yo, avèk paran, avèk matant li yo. Epi, lè manman, lè m antre nan kay la, epi manman di, o, e chemen sa w pran? Li di, a, eben, depi se chemen sa w pran, papa, konnen w ap pran legliz oserye. Sa se, ou konnen, pitit moun yo, se legliz li ye, se, epi, bon, vrèman, li pa pran lontan. Li batize, epi nou fè lawout. Gloire à Dieu. Pastè Magdala, telespektatè, gen de bagay mwen ka souliye de istwa frè Jean Josny a madanm li. Premyèman, se kesyon finans lan. Nou konnen nan kontèks ayisyen an, lòske moun yo ap renmen, yo di w de mèg pa fri. Men se, dèfwa se pou, jan pastè Milien ta di li, se pou malè timoun yo, lòske paran yo reflechi konsa. Ou te ka reflechi, e sè Elsie te ka marye ak yon moun ki te genyen, te gen lajan, te yon grandon, epi de bèl pitit fi sa yo genyen an, gade yo gen anviwon 25 an de maryaj, en? Nou sot gen 26 an. 26 an de maryaj. Yo kontinye ap viv ansanm. Donk, yo rete nan maryaj yo. Donk, se pa lajan an, se ki kalite moun k ap rantre nan vi pitit ou a. Pa gade lajan an dabò. Yo jèn, yo ka konstwi tèt yo, yo ka fè lajan demen. Dèfwa gen yon moun ki gen lajan k ap rantre nan fanmi w, se nan gang li ye ak lajan l lan. Lajan w wè nan men l lan, se nan dwòg. Lajan w wè nan men l lan, se nan kidnaping. Donk, lè yon moun gen lajan l ap rantre nan fanmi w, fò ta konn sous lajan an, kote l sòti. E se pa tout moun ou wè gen lajan tou, se nan dyab tou lajan l lan sòti. Donk, fòk nou aprann dekonstwi bagay sa yo nan mantalite nou. Fòk moun nan genyen pou nou aksepte li. Lè moun nan jèn, li gen avni, e nou kapab fè l kredi depi li gen bòn repitasyon, e li kapab konstwi avni li. Se yon premye bagay mwen te vle souliye. Dezyèm bagay la, e se sou paran yo. Paran yo, dèfwa yo konn, sa m toujou di sa nan emisyon sa, jèn yo, aprè papa sè Elsie pa t dakò o depa, men finalman li vin dakò, e avan moun yo marye. M toujou di jèn yo sa, pa janm angaje w nan maryaj san konsantman paran w. Se pou chèche konn sa k nan tèt yo, kominike avèk yo, jiskaske w jwenn benediksyon paran w pou w antre dan le maryaj, Pastè Magdala. Se si, se byen. Pastè Jean Denis, lè m ap tande istwa frè Guerrier avèk madanm ni, nou wè s on bèl istwa. Men m envite chak telespektatè, chak entènot rete chita la, pa deplase. N ap retounen tousuit aprè poz la. Aprè yon kout poz, n ap retounen. Amen. Rete la. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou, lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou vin aprann ansanm avèk nou. Merci de votre patience. Mèsi paske w rete avèk nou, w ap kontinye swiv edisyon sa a nan Clé du Cœur. Pastè Magdala, nou gen avèk nou koup Guerrier. E èske w genyen yon kesyon pou koup la? Pastè Jean Denis, se yon trè bo koup. E frè Guerrier adore vrèman byen. E se yon mesye, lè l ap pale de madanm ni, si w potko marye, fò w ta tou di pastè Wilner marye m. Paske pou jan mesye sa fier de madanm ni lè l ap pale de madanm ni. Sè Guerrier, sa rive ke nan fwaye ou pandan 26 an maryaj ou konn gen kèk ti difikilte, kèk konfli, kèk pwoblèm. Si sa rive, kòman nou jere sa lè gen konfli, swa nou konn rankontre kèk difikilte, swa nan finans, nan lòt nivo, kòman nou jere sa? Bon, alò, nou konn gen kèk, ou konnen jan moun yo di an, nou pa zanj. Amen. Nou konn gen kèk ti pwoblèm. Tankou premye pitit fi nou, li toujou ap di, bon, nou menm, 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 nou pa janm nan kont, nou pa janm tande kote nou gen pwoblèm. Amen. Nou aranje nou. nou pa kite bagay nou pran lari. Amen. Nou, kòmsi, Jonis li menm, li toujou ap di, m pa renmen moun k ap pede fè bri non. Epi mwen, m se yon moun tou, mwen pa. Ki kalm. Mwen pa renmen pale anpil tou. Menm si m ap pale, men m pa pale fò. Mwen poze mwen. Epi nou aranje sa. Amen. Ay, ay, ay. Bon. M panse l t ap kite m reponn. M panse l t ap kite m reponn, men bon, li reponn, men ban m mete yon ti piman. Ase, pi gwo konfli nou genyen, pi gwo, alò, ou konnen, jan l sot di la, lang a pa konn mòde, pa mòde. Men, jan w wè l ap di sa, nou souvan, souvan nan ti zen. Souvan. Men pi gwo zen an, e paske l pa donan. Li pa donan? Wi. Lè w di l pa donan. Gen de bagay wi. Gen padonan, m pa konnen èske, oubyen li pa donan. Pa donan, èske li pa vle bay? Li pa donan, pa renmen bay. Alò, lè w di bay la, frè Guerrier. Ou konnen gen timoun k ap gade. Gen timoun k ap gade nou pa. Li pa renmen bay manje. Alò, manje. E pa manje kòmsi mete kiyè nan bouch. Brèf, sa vle di sè Elsie renmen bay anbago. Li rete l fò, fò, fò. Li pa bay anbago. Lè konsa. Frè Guerrier pa bay anbago non, eskize. Non, atansyon, atansyon, frè Guerrier. La, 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 n ap, n ap, n ap, n ap. Pa akize sè Elsie mwen. Non, non, m pa dakò akize sè a tou non. Men tou m pa dakò tou pou ke E frè Guerrier vin lage tout dosye a sou do sè a. Non, m p ap lage. Gon predispozisyon tou pou mete l nan kondisyon pou l bay la wi apa. Depi, se depi nan travay ou, depi deyò pou kòmanse prepare tèren an wi. E pa monte met kanpe w nan pye w pou vin monte. Gon fason pou prepare tèren an frè Guerrier. Pastè Denis fè espò non. Ann ale, ann ale. E dèfwa se plizyè jou dèfwa pou prepare tèren an. Li konn sa m ap di a. Li konn sa m ap di a. Alò, byen antandi, e se Eskize frè Guerrier, telespektatè, se jis yon parantèz, se jis yon blag ke nou ouvri pou nou ka met animasyon nan sijè jodi a. Donk, nou, alò nou konnen, paske nòmalman se konsa, se konsa fi ye. Donk, gon laj k ap avanse, moun nan li, ou konprann? E m ap mande mesye ki gen pou yo marye yo tou, oubyen mesye ki marye deja yo, ou konprann, pou yo trè konpreyansif an se sans. Trè bon. Ou konprann? Paske gen de lè moun nan konn santi l fatige. Wi, byen si. Ou konprann? Moun nan gen dwa gon pwoblèm k ap travèse l. Ou konprann? Moun nan ka gon bagay kèlkonk ki fè l pa dispoze. Se sa. Ou konprann? E lè sa a, se yon moman ki fè nou byen, se antann pou nou antann nou. Trè byen. Ou konprann? Se antann pou nou antann nou. Gen de lè ou konnen, gen de lè ou rete, lè yo di w non, ou santi, ou konprann? Men kanmenm, se, men alò se jis pou m di nou, se jis pou m di nou, se pou yon kesyon de konfli a, wi. Ok, wi, wi. Se, sa vle di, si w t ap chèche pi gwo pwoblèm nan, nan mitan nou, se la li fè. E ta pou sa sèlman. Ok. La m salye, sou trak sa, m salye Pastè Manassé, li di w si w bezwen nèg yo manje w, e lè w pa ba yo bagay sa. Pastè Manassé, alò se Gadi Manassé, m salye. Apa de sa, apa de sa, kòm li sot di l deja, 10 an renmen, 26 an maryaj. Fè 36 an. Fè 36 an. Donk, m pa gen anyen m ta ka mande plis. Amen. Donk, m jwenn yon madanm, jan w wè l sot, li sot di w la, ki kalm. Paske mwen menm, mwen renmen moun ki kalm. Se yon benediksyon. Mwen, m pa renmen moun k ap wose vwa yo, kòmsi, gen de moun nan, mwend jès la, li, ou konprann, m pa tèlman renmen sa, paske mwen, m se yon moun ki pa renmen bwi. Ou konprann? Anman kankasann met siwo. Met siwo. Bondye fè l pou mwen konsa. E sesi, jan w wè l sot ap di w la la, premye tifi nou an, se, nou sanse modèl li. Amen. Enteresan. Nou sanse modèl. Toutan l ap di sa, l di, bon nou menm, nou menm, nou pa janm konn gen kont, nou pa konn gen gwo kont vre. Jan w wè l di w la, pa gwo bagay, pa bagay grav. Paske alò fò m di w sa, m pa konnen si nan fen emisyon an si n ta pral poze kesyon sa, men bon kite m tou di nou. Paske madanm sa n ap gade la, aprè 36 an, Alò 10 ans de renmen avèk 26 ans maryaj la, pou kounye la li pa madanm mwen ankò. M pa konsidere l kòm madanm. Se yon zanmi, yon manman, yon konplis. Ou konprann? Se nou fè ti tripotay nou ansanm, nou fè ti zen nou ansanm. Sa bèl. Ti tripotay nou ansanm. Ou konprann? Nou drese ti zen nou ansanm. Se konsa nou ye. Ou konprann? Donk, nan 36 an sa a, si m ta gen pou m fè l, m t ap refè l ankò. M t ap refè l ankò. E anplis de sa, se kòmsi, m pa konnen pou anpil lòt moun, men pou mwen menm, kòmansman an pa t anyen. Pou mwen menm, kòmansman an pa t anyen, se jodi a la k kichòy. Ah, chak fwa m sòti, papa. Salye Jakari sou track sa. Ah, chak fwa m sòti, papa. Jakari te di w se yon diven, se chak lè l rete l vin pi bon. Gen de lè m konn rete m deyò, m ap reflechi, m ap di, waw. Gen de lè m konn, alò fò m tou di l, gen de lè m konn reflechi negativman tou, wi. Sa konn rive. Sa konn rive. Yeah, m di, mesye, oh, si m ta rive la, m ta jwenn madanm mwen malad, mesye. M ta rive la, m ta, oubyen fi sa ta di, on jou yo di, si yo di gen lanmò ki egziste, on jou, se sa m pral fè. Tout jan de bagay sa yo konn ap vin nan tèt mwen, paske m renmen l anpil, anpil, anpil. Tèlman jan m ap sot di a la, m renmen l. Mwen renmen l non sèlman pou moun li ye a, mwen renmen pakou nou fè a, paske on moun ki sòti anlè, ki vin jwenn nou. Donk, li pa fasil. Li pa fasil, se vre, se vre. Ou pa fasil jwenn sa pou moun Se a apresye, se a apresye. Pou l vin jwenn nou. Jeneralman, lè moun nan anlè, l ap chache yon moun ki nan nivo li, ya, donk li p ap desann pi ba. Li p ap desann. E sesi, m te di nou talè a, gen de bagay, si m pale de yo la, se kòmsi se yon liv pou m ta ekri. W ap tounen, w ap tounen. Ou konprann? Donk, m raple m, alò, m di, briyèvman, m raple m gen yon moman ki te vin rive aprè 2004, sa te mande pou m kite Pòtoprens, jan Pòtoprens te vin ye a. Nou rive nan yon moman kote ke n al kay yon matant li, Leyogàn. Nou pase 8 an kay matant sa a. Li menm avè m ak tout premye pitit nou te gen, paske nou potko gen dezyèm nan. Èske w ka konprann yon moun ki te nan nivo sa a, ki vin jwenn mwen la a? Nou vin pase tout tan sa a, bon, m pa bezwen pale w, 8 an kay yon moun. Se pa fasil. Telespektatè, nou kapab konprann, donk, se yon bèl istwa ki kache dèyè mesye dam sa yo. Mwen apresye senserite yo e osi, donk, kouraj sè Elsie, amou li, kalm li. E Labib di sa, e fanm yo trè kerelez. Yon fanm ki kerelez, se kòmsi se yon goutyè k ap tonbe nan zòrèy ou. Ou pa janm an pè, vrèman. Donk, nou beni non Leseyè ki fè de li yon fi trè kalm e ki desann li al jwenn mari li pou l konstwi vi yo ansanm. E tout fi ki ap swiv emisyon nou an, note sa. Donk, ou kapab desann ou al jwenn yon moun pou nou konstwi yon avni ki dirab, lajan, diferans sosyal, donk kote gen la bon lanmou an sa yo pa kapab koze pwoblèm pou relasyon an li avanse. Donk nou konprann ke genyen anpil bagay nou te kapab di, nou te kapab souliye sou istwa sila. Donk sitou kesyon sèks la li vrèman enpòtan. Mesye dam, ou menm k ap swiv nou, fòk ou sipòte madanm ou. Gen de moman li ka fatige, gen de moman li ka malad. E se sa yo dwe konpreyansib. Men tou, medam yo pa ka pran pretèks sa tout tan tou. Fò nou jere sa. Donk, genyen yon bezwen ki merite satisfè e bezwen sa, se ou menm ki plase pou satisfè li. Ou oblije fè efò otan ke fè se pe pou li satisfè. Frè Guerrier, aprè 36 an, ou gen yon bagay ou ta pou di? Non, alò, m ta pral ajoute nan sa w ap di a, medam yo gen yon pwoblèm defwa. E di, ou konnen, pa egzanp, kankou ou menm a madanm ou la, ou gen dwa, ou di l ba w, ou mande l yon ti pla manje, ou konprann? Epi kounyela l di w, ah, poko, m fatige, bagay. Men demen si Dye ve, fò l ta di w, oh, m sonje w te grangou, ou fè m yon ti manje. Se sa, se sa. Li p ap fè sa. Se sa. Medam yo, fò nou korije sa. Paske ou konnen se ou menm ki plase pou fè travay la, ou oblije fè li. Donk, sa dwe fèt konsa, sa dwe fèt konsa. Pastè Jean Denis, w a eskize mwen, mwen vle ajoute yon pwen. Mwen renmen jan m ap tande mesye yo k ap fè apwòch la, e mwen renmen jan y ap konplenn, yo di ke men sa yo manke. Men ou konnen, gen yon preparasyon pou fè. Pou jwe yon match foutbòl, gon preparasyon, gon antrènman. Ou pa leve yon bon maten, w al jwe yon match foutbòl. Pa vre, sè Guerrier? Gon preparasyon, gon ti I love you ki kòmanse di depi nan aswè. Se pa jou bezwen l lan, se pa jou bezwen l lan pou di l. Epi tou, menm si yo ta pran pòz yo pa ba ou li nan demen, si Dye ve, ou still kontinye ap fè preparasyon, aranjman. Paske moun nan pa pral sonje. Moun nan gon pil travay pou l fè, l gen timoun pou l okipe, l gon pil tach, pil responsablite pou ke l genyen pou l reponn ansanm avèk yo. Mwen, m ankouraje chak medam, nan maryaj nou, pa bliye gen de bagay ki enpòtan kay mouche gason. Se le vant, pou toujou ba l manje, e se le ba vant. Sa yo, mesye yo trè sansib pou sa. Le vant e le ba vant. E mesye yo konnen tou, lè nou jwenn le vant lan, nou pa jwenn le ba vant lan, konnen ke medam yo ka fatige, medam yo gen dwa se nan peryòd ke yo pral fè menopoz yo, pa konsa? E la, tranzisyon an, li mande yon ti tan, li mande anpil konpreyansyon tou. E dèfwa tou, medam yo gen dwa pa dimè, paske medam yo gen anpil bagay k ap pase nan tèt yo, Pastè Jean Denis. E mwen panse ke Sè Guerrier, se pa grav, n ap korije sa, nou korije sa. Epi, alò, fò m di w sa, Pastè, Pastè Magdala pale de sa, de preparasyon an. Men mwen, m pa nan sa, non. Ok. Non, pale depi 36 ans. Preparasyon m toujou tou fèt wi, mwen menm. Se konsa nou toujou ye. Frè Guerrier, li pa konsa non, papa. Frè Guerrier pa konsa non. E ti chouchou mwen. Wi, wi, men gen yon ti preparasyon, ti pawòl. Paske fi yo, yo trè oditiv. Se sa m ap di w la wi, pastè. Yo renmen tande, yo renmen sa ki bèl, sa ki sonnen byen nan zòrèy yo. Eben se tout, se sa. Lè ti granmoun nan, ti granmoun cheve blan, li renmen bèl diskou, bèl pawòl. Okontrè, okontrè, gen de lè mwen ale, anpil ou bezwen vin pale nan tèt mwen la a wi. Sa bèl. Alò, mesye dam, alò, m di medam yo, tande sa madan pastè di l wi, le ventre et le bas ventre. Note, note, pran nòt. Aprè 36 ans de vie, alò, ant renmen plis 26 ans de mariage, nou se de veritab anseyan, de veritab pwofesè nan domèn vi de couple. Dotan plis nou gen 2 bèl pitit fi n ap leve. Si gen kèk bagay nou ta renmen di kèk koup k ap tande nou la a, pa egzanp, kèk bagay ki ka pou yo evite si yo pa ta vle fwaye yo kraze, oubyen kèk bagay yo ta dwe fè si yo vle ranfòse fwaye yo. Se kisa l t ap ye? Bon, kite m di nou rapidman, nou konnen l deja nou menm antanke kretyen, premye bagay la se Bondye. Se Bondye. Wi. Mete Bondye nan fwaye w. Mete Bondye nan fwaye w. Se youn. Se mete Bondye nan fwaye w. E byen ke o kòmansman m te di nou, demwazèl la, lè m te fèk rankontre l, li pa t legliz. E se ke m pa swete ke jèn nou yo, pou yo kontinye konsa. Wè, sa son eksepsyon a la règ. Son eksepsyon a la règ. Paske, nòmalman, sa se te yon travay Bondye t ap fè. Se sa. Ou konprann? Donk, apa de mete Bondye, donk nou konnen youn nan pi gwo zam ke nou dwe genyen antanke moun ki ap viv nan koup, se kominikasyon. Kominike. Se kominike, ki sa k pase cheri, ki pwoblèm ki genyen, ou konprann? E ki, gon pwoblèm la oubyen kòman pou n jere sa, ki sa n dwe fè, ki sa n pa dwe fè. Ou konprann? Fòk nou kominike. Fòk nou kominike, si n pa kominike, epi gon bagay mwen, alò, tout koup ki ap reyisi yo oubyen ki dakò a, fòk te gen renmen. Ah, fòk renmen an, lanmou an li pataje. Fòk, wi, fòk te gen renmen. Donk, tankou ou ka konnen li, gen 3 tip de renmen ke moun yo plis pale de li, se filial, epi agape, agape epi eros. Men, se lanmou agape a k pou dwe nan mitan nou, epi pou kouvri tout lòt yo. Tout lòt yo. Paske pa bliye nan 1 Korentyen chapit 13, ki sa l di? Li bay tout sa lanmou an genyen. Lanmou an pasyan. Lanmou an, tout sa n konnen, tout sa 1 Korentyen 10. Donk, otomatikman yon moun gen sa yo lakay ou, ou gen renmen nan kè w, Donk, kounye la, gon seri de bagay ou p ap ladan yo. Gon seri de bagay ou p ap wè yo. Ou konprann? Lè w gen renmen nan kè w, ou konprann, madanm ou pa t ka kòmsi gwo oubyen ou wè l vin piti, epi kounye la, ou te gentan pa t renmen l ankò. Paske lanmou pasyan, lanmou, ou konprann, se sa ki vrè lanmou an. Sipòtan. Yeah. Gon lòt bagay ankò. Alò, fò m di, se konsèy sa se pou moun ki gen moun ki, alò, gen moun ki marye epi ki tonbe nan pwoblèm sa. Men moun ki pral marye yo, fè si ke si n gen yon pwoblèm konsa n ta dwe trete, nou trete l avan maryaj. Ou konnen w renmen moun nwa, pa al angaje w paske w wè yon nèg ki wouj epi l gen kòb, èsi pou al foure kò w anba l, epi apre sa, ou pa renmen l vre. Ke w vle l, ke w pa vle l, apre 10, 15 an, Ya, bagay la ap vire tèt anba. Bagay la ap vire tèt anba paske ou pa t renmen moun nan vre, ou konprann, se moun nwa w te renmen oubyen se moun klè, se moun wo w te renmen, epi mesye a te kout, men paske l te gen lajan oubyen paske fanmi w, ou konprann, te enpoze w li, epi sa w tande a la pwoblèm. Fòk nou pa fè sa, kite lanmou aji, paske lè w gen, lè se renmen w renmen yon moun, donk gon seri de bagay ou p ap wè. Lè se renmen w renmen yon moun, dayè depi se renmen w renmen yon moun, w ap gentan konnen moun sa l pral fè yon timoun, li pral fè 2 timoun, li pral fè 3 timoun, menm moun ou te konnen avan, se pa menm li menm nan k ap rete. Ay, si w gade w wè madanm mwen la, jan w wè madanm mwen la, konsa l te ye non. Non, toujou. Li toujou bèl. Non, pa pale de madanm mwen toujou bèl. Alò lè m ap, ou konnen, m ap di w lè l te jèn, Madanm mwen te trè pla, li va, bon, nou ka wè kòman fòm nan ye, kòman jan madanm mwen kanpe. Donk, lè sa a, li potko gen vant lan, paske li, ou konprann, li potko gen timoun. A bon, sa a te bagay ekstraòdinè, se bagay m konn ap veye, pou nèg pa vin, pa, ou konprann, paske se yon moniman m gen nan men m, monchè. Ou konprann, yon moniman m gen nan men m, m pa ka, m ap veye. Donk, nou toujou bezwen sa yo, pa kouri annik al renmen oubyen bagay, men fòk nou konnen, si nou konnen nou gen yon bagay nan tèt nou, jere l avan. Jere l avan, paske gen yon lè k ap rive, e swa w al tonbe sou yon moun ki wo, paske se moun kout ou te, e moun wo te renmen, epi sa pral deranje maryaj ou a, e pa gen yon priyè k ap ka fè anyen pou ou, paske afè w te gentan nan tèt ou, ou te gentan o depa. Donk, se konsèy sa a. Otan ke m sonje, fòk moun nan ou 1, ou renmen moun nan, fòk ou kominike avèk li, trè byen. E answit, fòk ou. Fòk gen vrè lanmou. Lanmou an, lanmou agapè a, ki kouvri tout lòt yo. Sa yo ap ede nou rete ansanm. M pa konnen madan Guerrier, si w gen yon bagay ou t ap di, ki ka ede yon fwaye kenbe, malgre laj, malgre tan, malgre vyeyès, sa w t ap konseye moun mwen yo, gen de bagay ou kapab di yo, non? Bon, tout sa nou t ap di yo. Guerrier gentan di yo. Di yo deja. Wi. Epi sa m t ap ajoute ankò, nou te di nou konnen e Bondye ki pilye a. Men pa janm, toujou, toujou, toujou rete dan lapriyè. Toujou konnen se Bondye, men toujou rete dan lapriyè. Dan lapriyè. Toujou rete dan lapriyè, paske nou konnen se lòm nou ye, nou fayib. Ou konprann? Rete dan lapriyè pou ke Bondye kapab kenbe nou epi pou l kontinye fè wout la avèk nou. Sa w di a frè Guerrier, yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, m sonje genyen youn nan e zanmi emisyon Clé du Cœur yo ki t ap kòmante sou Facebook, ki t ap di, men gen de moun ki pa janm priye, men fwaye yo toujou reyisi. Donk moun sa a, bon, petèt li gen dwa pa konprann reyalite pa nou an. Nou menm, nou se, nou kretyen. Donk, tout sa n ap fè, nou fè l dan lapriyè. Yon moun ki pa ap Satan pa gen enterè konbat yon moun ki deja pou li. Yon fwaye ki deja aliye l sur les rails de Satan, Satan pa gen enterè pou l al konbat yon fwaye konsa. Donk se moun ki dan lafwa, moun k ap mache dwat la, moun k ap fè efò pou kenbe sanktifikasyon l youn avèk lòt, se moun sa yo enmi an ap chèche takle. E jounèlman nou pa mennen yon vi de priyè, nou antrave, se gade n ap gade nou wè Satan fè dega nan fwaye nou. Donk nou menm nou kwè sa nou p ap ka reyisi fwaye nou san lapriyè. Si gen yon lòt moun ki kwè l ka reyisi fwaye l san lapriyè, se pa nou menm, paske ak fòs pa nou, nou p ap kapab. Menm jan w wè nèg deyò a, li meurtrier, li poligam, li fi a poliyand, li ta kouche a plizyè fi, plizyè gason, si se pa gras Bondye fè nou, nou pa t ap diferan de yo. E se sa k fè nou oblije rete dan lapriyè pou Bondye kapab kenbe nou, e jounèlman nou lache, nou ka fè tout dega ou wè nenpòt moun ap fè deyò a. N ap fini, frè Guerrier e sè Elsie, si gon konsèy nou t ap bay yon moun k ap swiv nou, se kisa l t ap ye pou nou tèmine? Yon konsèy sou famiy. Bon, se konsèy la, alò nou gentan pale, nou gentan bay anpil konsèy deja, nou gentan pale anpil deja, men, sof ke si n ta vle gon konsèy nou ta vle bay, sitou avèk moun ki, alò, famiy yo, se rete nan Bondye, rete lakay Bondye, e priye Bondye pou fanmi nou. Gen de bagay nou dwe fè. E youn nan bagay m ta, konsèy m ta bay fanmi yo, toujou gen yon lè, yon lè, non sèlman yon tan de priyè, men yon lè tou pou nou chita, pou nou pale. An fami. An fami. Trè byen. Paske, timoun nan, li konn renmen tande lè paran yo ap pale ansanm. Eksperyans yo fè. Eksperyans yo. Ou konprann? M te konn fè l lontan, gen kèk tan m pa fè l. Bon, depi m vin Etazini an, m poko fè l. Men, m te konn fè l chak lè, kòmsi ane kòmanse, m reyini famiy lan, epi nou fè yon ti pale. Nou mande kisa k te pase. Nou fè yon bilan. Kiyès ki nan nou, kiyès ki te deranje lòt, kisa youn fè ki pa t bon. Epi nou pale de sa, epi si te genyen ki te bon, nou bravo. Epi si genyen ki te bay pwoblèm tou, epi nou eseye korije sa, epi nou priye ansanm pou yon lòt ane. Donk, toujou fè sa, toujou fè sa, paske, yeah, paske gen yon seri de bagay k ap pase, ou p ap janm konnen yo, si w pa chita ansanm avèk mesye a, si w pa chita ansanm avèk, gen de moun kankou madanm mwen, se pa moun ki renmen pale. Bon, si m pa chita yon lè pou m di konsa, cheri, èske m te fè yon bagay ki pa t bon bagay, m p ap janm konnen. Donk, bagay la nan kè l, l ap boule l, epi li p ap eksprime l. Donk, nou bezwen fè sa. Fè sa, m pa konn si se chak 6 mwa, si se chak 3 mwa, si se chak 1 an, men toujou fè yon konsèy familyal, rankontre avèk fanmi yo, epi pou nou pale. Bon bèt, bon bèt, bon bèt. M twouve ke frè Guerrier bay yon trè bon konsèy. Sè Guerrier, si w ta vle ajoute yon bagay, se t ap kisa l t ap ye? M konnen frè Guerrier gentan di tout bagay. Bon, m poze yon ti kesyon. Bon, m ap poze yon kesyon byen fasil. Aprè 36 an, si w ta gen pou w ta fè yon chwa, èske w t ap toujou chwazi mesye ki chita bò kote w la? Wi. Paske m wè frè Guerrier ap pale la talè, m wè l ap pase men, l ap manyen w. M vrèman pa ka konprann bagay sa. Ti afè m, afè pa m li. M vrèman pa ka konprann sa. Telespektatè, fò nou ta la nan plato a pou n ta wè nan tan poz la kòman mesye dam sa yo t ap enjoy yo. E pa jwèt. Sa se bagay Bondye konnen. Se bagay anpil, wi, met so sou li. Moun ki nan antouraj nou tou. Jan nou sot di w li a, m di w tifi nou an, e sa k fè m ap priye Bondye pou li, pou Bondye ba l yon moun. Yon moun, paske se pou li menm fò l ta toujou jwenn yon moun ki menm jan ak papa l. Alò, fò m di w sa, sister, pa panse l konsa. Li p ap janm menm jan ak papa w, l ap toujou diferan de papa w. Mentnan, e ou kapab ede li, pou kapab jwenn de kalite papa w genyen lakay li. Donk, ou p ap janm jwenn yon moun ki menm jan avèk papa w. Mwen, m p ap janm menm jan avèk pastè Lucien Pierre, non. Mwen diferan de li, men sa ki enteresan, madanm mwen dwe kapab viv avè m byen. Vwala, donk se sa w ap jwenn yon moun ki vivab, ki pa oblije papa w, paske chak moun gen trè de pèsonalite pa yo. Sè Elsie. Wi, sè Elsie ta pral di nou yon bagay. Nan antouraj kote m te, lè m te an Ayiti, plizyè moun konn ap di, kòmsi nou sanse yon modèl pou jan yo wè nou ap viv. Wi, n ap viv, yo di yo ta renmen konsa tou. Paske yo wè nou yon moun ki pa janm nan woy woy, nou toujou rete apa, yo toujou ap site non nou nan sans sa. Waw! Se yon bon temwayaj. Se yon bon temwayaj. Se yon bon temwayaj. Telespektatè, ou tande sa, donk, ou menm ki gen madanm ou, ou menm ki gen mari ou, donk se pou nou bat pou nou modèl, gen moun k ap gade nou. Sitou nou menm ki se kretyen, je lòt moun sou nou. Si nou bay bon temwayaj nan zòn nan, y ap respekte nou, y ap respekte levanjil tou. Donk, produisez des fruits dignes de la repentance. Donk, nous sommes arrivés à la fin de l'émission. Donk, nou kontan pou nou te genyen edisyon sa a. E nou remèsye frè Guerrier avèk madanm li ki onore Clé du Cœur avèk prezans yo, ki se yon prezans trè enstriktiv, ki ban nou anpil bèt la a pou nou al aplike, e tout fwaye k ap swiv nou la pou y al aplike. Nou kontan pou nou te genyen nou, mesye dam. Mèsi pou envitasyon an. M panse n ap retounen ankò. N ap retounen, n ap retounen, paske gen anpil bagay pou nou pataje. Donk, Pastè Magdala, si ou pa gen kèlke choz w ap di, nou prale priye. Se te yon bon moman, se te yon moman beni, Pastè Jean Denis, nou sot pase ansanm avèk koup Guerrier. Se vrè, nou konnen ke Sè Guerrier se yon moun ki enplike l anpil. Si w kapab wè frè Guerrier nan bouyon espirityèl, li toujou chèlbè, l toujou fre, se paske li gen yon madanm ki dyanm, k ap lapriyè, ki responsab, e se yon madanm ki respektyez. E nou tout, nou kapab di frè Guerrier konpliman. E m te vrèman sezi pou m tande frè Guerrier fè 10 an renmen, Pastè Jean Denis fè 10 an renmen, 26 an maryaj, fè 36 an de vi commune, e dènyèman yo t al fete jis Orlando, yo t al fete frè m. Pase bon moman yo ansanm, se te yon bon moman beni. Pawòl kouri. Se te yon moman beni. M ankouraje chak moun, pa panse ke w gen twòp tan nan maryaj la, Pa panse tankou, ah, m gen twòp tan m avèk madanm mwen, m pa bezwen fè de se de ti sòti. Mesye dam sa yo ale nan otèl byen lwen, al fete bon moman yo ansanm, lwen de timoun yo, Pastè Jean Denis, lwen de tout fanmi. E se te yon moman beni pou frè Guerrier te montre, te pwouve madanm ni kòman ke li renmen li. Nou te kontan genyen nou e nou di Bondye mèsi dèske nou genyen nou kòm modèl nan kominote la kote nou ap ye a. Rete konsa. E konsa lòt timoun, lòt jèn va swiv nou kòm modèl e egzanp. Se pou Bondye beni nou, se pou Bondye pèmèt ke nou wè avni an pitit nou yo, pou nou grandi yo. E Sè Guerrier, kenbe konsa. Bondye beni w. M te kontan pou m te ansanm avè w. Téléspectateurs, merci de votre patience. Merci de ce que ou pran tan pou swiv emisyon an. Nou prale priye pou nou mete fen nan emisyon an. Pastè Magdala genlè gon bagay l ap di, men nou genlè ap di nou lòt jou, Pastè Magdala. Gon emisyon n ap fè sou evenman nou sot gen la a. Lè sa a n ap gen tout detay yo. Studio a ap prepare videyo emisyon, alò, e fèt la. Donk, une fwa ke videyo a prè, lè sa a n ap vini, vin fè yon emisyon sou li globalman. N ap ka remèsye tout moun ki te sipòte nou, n ap ka remèsye tout moun ki te patisipe avèk nou. Nou pa konn si se sa w t ap fè l, Pastè Magdala. Donk, si se sa, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, n ap gen yon emisyon sou sa eksklizivman. Pastè Jean Denis, avan nou ale, n ap pran yon ti tan tou kout pou nou salye tout moun ki t ap fete an mwad out, depi premye out pou rive 15 out. Nou vle salye yon fason espesyal la sè Odige Emeline, nou vle salye Jacob Lucien Pierre, nou vle salye Cardwin Jésus Lamura, Ludière Love Magdala Mondésir, nou vle salye frè Tiga, nou vle salye frè Rousvel Lamothe, nou vle salye Marc ki se zanmi nou ki te ansanm avè nou nan kwazyè la ki t ap fete 10 out. Nou vle salye madam Caridad ki t ap fete. Nou vle salye la sè Nice ki te la ki t ap fete tou ansanm avè nou nan mwad out ki te nan pwogram nan. E nou vle salye pastè Samy Jean Denis ki t ap fete. E nou vle salye tout lòt zanmi, fanmi ke nou pa gen chans site non yo ki t ap fete. Marie Joceline Antoine Auguste ki t ap fete. E chak zanmi, chak fanmi ki t ap fete, ki sipòte nou, se pou Bondye beni nou, nou te kontan pou nou ansanm avèk nou. Amèn, amèn. Donk nou genyen yon gwo anons nou te fè nan fèt la, se la création de cette instance ki ratache ak Les du Cœur ke nou rele le club des mariés. Klèb la deja monte wi. Nou menm nou pa depi n pale se aji n aji wi. Klèb la deja monte. Deja genyen 2 koup ki deja rele nou an prive ki monte deja sou klèb la. E n ap fè enskripsyon si ou menm ou vle fè pati du club des mariés ou kapab rele nou kèlkeswa kote w ap viv. Ayiti, Kanada, an Frans, Ozetazini, partou atravè lemond, ou ka fè pati klèb la. Donk, nou gen plizyè enstans n ap monte anndan klèb sa a. E nou gen anpil aktivite nou pral kreye anndan Club des Mariés. Donk, Guerrier, ou menm ak madanm ou, degaje nou pou nou monte nan club la, club la deja monte. Seyè, mèsi pou ta gras, mèsi dèske ou pèmèt nou te kapab genyen emisyon sa a. Donk, mèsi pou frè Guerrier avèk madanm li ki avèk nou, ki fè gwo sakrifis. E aprè legliz, yo vini e pou yo kapab, notre Dieu, pwodui emisyon sa a avèk nou. Mèsi pou madanm mwen ki avèk nou. Mèsi pou frè dyak Adolphe ki avèk nou. Mèsi pou dyak Harry ki avèk nou o studio. Mèsi pou tout grand fami Legliz de Dye, alò Legliz Nazareyen de Bradenton e tout manm Legliz de Dye de Poste Marchand ki toujou pataje, swiv emisyon sa a distans. Tout zanmi nou atravè lemond, Bishop Stepha, notre Dieu, et tous les pasteurs de la communauté de Bradenton ki toujou gade, pataje emisyon sa, la famille Pierre et tout lòt zanmi, Seyè Dye, ou va beni yo, beni emisyon sa, pèmèt li fè chemen l nan kè chak moun ki pral gade l, notre Dieu, e pèmèt travay sa li ale de lavan. Nou konte sou ou, Pè Sen, nou priye w dans le nom de Jésus, qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen, amen. Ke Bondye beni nou. Bye. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille. Parole de vie, un regard d'en haut, une voix qui guérit.